Dat m pa tande konpè an, banm gentan voye yon voice sou WhatsApp pou konpè. Alo? Ah, John, monchè. Mon konpè kòman nou ye la? E timoun yo? Bon timoun anm yo la, y ap bay pwoblèm. Tout jounen se ekran. Mwen konpè m pale twòp, m pap di ankò. E fò yo di m pa anyen vle fè avè l. Oh, epi men gentan jwenn mesaj la jis reponn mwen. Modèl telefòn sa ou menm. Oh Jezi, telefòn nan gate. Si w pa t ap etidye, m t ap tou fè w moute lavil la e ranje l. Bon, kite liv la e ranje l pou mwen. Non, ou pa oblije ranje l deyò non, w ap jis ban m kòb la, m ap achte pyès yo. Aprè sa, m ap ranje l pou ou. M ba w kòb la tout telefòn nan. Sa ta sipoze ka achte pyès yo wi. M renmen telefòn an wi, mwen m gentan jere tout bagay nèt. Ban m eseye li yon voice pou wè. Mwen la, kòman moun yo ye? E moun andeyò yo, kòman yo ye? Epi fò nan ranje telefòn. M ka janm tande vwa klè kounya. Tankou vwa a vin pi klè wi. Ki moun ki konn ranje aparèy konsa vwazin? On gason wi kòmè ki fò nan manevre aparèy konsa. Tout sa k gate l ap ranje. Eben vwazin menm gen pa m nan la m gen youn la k ap ban m pwoblèm. Eben ou pa ka fè gason w lan gade l pou mwen? Aww. Kote gason m nan? Ou konnen w fò nan ranje bagay sa yo, konsa w konnen m fè, m fè afich, m mete sou kay la epi yo gentan pote bagay. Radio sa li di se fò li manke jwe fò yo di pou fè jwe fò. E m konnen w ka fè jwe fò. DG, ban m otorizasyon etaj la. On moto m gen wi kòmandan, epi travay m ap travay wi. Ben mwen vòlè m ap vòlè. Bagay ap pèdi nan zòn nan nou de se yon moto. Kòmandan, mwen travay m ap travay wi. Wi, pran afè a moun se yon travay wi. Non kòmandan voye ladan non. Mèsi wi kòmandan, mèsi kòmandan, bòn nuit. Wè, wè, gade, gade. An fè dread. Badman! Fè dread pa vle di badman non kòmandan. Desann, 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 desann machin nan. Tout moun mèt desann machin nan. Ou mèt tou kòmanse ban m kèk push up wi atè a. Madanm ou pa tande desann machin nan idantifye w? E moun sa k deyò pa tande w di des. Avan m ta desann tou kòmandan? Non, ou mèt rete wi bon bagay. Eskize wi bon bagay. Ebyen kòmandan ban m pran pyès an, m desann machin nan m bliye pran pyès an wi. Non ou pa bezwen nan kraze kò w, ou pa bezwen nan kraze kò w non chè madam ou anfòm wi. Okontrè menm ban m ba w pyès an. Mezanmi bèl djòd leve atè a non, mwen k te di w fè tout sa. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Kounye a w bezwen fè.